Lapolis mennen yon operasyon nan Vilaj de Dye e ke nou konnen trè byen reyalite Vilaj de Dye a kisa l ye, e se pa premyè fwa tou ke lapolis li entèveni nan vilaj la. E nou pale deja de bilan operasyon an, e kote lapolis rive epengle 5 moun ki aktyèlman ap reponn kesyon lapolis e evantyèlman transfere yo pa devan otorite de jistis yo, yo menm ki aple a dire le droit. Men an fèt è sèten sè ke lapolis li fè travay pa l la. Pou kesyon an, pou m reponn a li dirèkteman, ki tip de blende, nous ne sommes pas là pour cet après-midi. Pour la simple bonne raison, nou konnen rezilta debakeman an, oubyen rezilta operasyon an, ki sa l te ye. Se de bagay ki bay sou kamera laprès, ke tout moun wè l, sou tout rezo sosyo yo, ke aprè anpil tir ke yo te esiye, donk sètènman gen de dega materyèl ki fèt, e menm si nou kapab di nou kontan le fèt ke pa gen ankenn pèt an vi imèn, ni d'un côté ni de l'autre, men an fèt, li enpòtan kounye a la pou lapolis la, pou l al analize sitiyasyon an, e pou li aprann de sa k rive a, e s on fason ke pwochèn fwa, pwochèn entèvansyon ke l ap gen pou l fè, pou l kapab gen yon entèvansyon ki bokou plis friktyez. E se la nou ye pou lenstan. Donk, paske nou p ap bese lè bra, se pa paske nou te bezwen arete X ou Y, pou lenstan nou poko rive fè l, sa vle di ke se yon echèk, gen moun ki pale de echèk. Bon, se petèt yon fason de voir, yon fason de konprann. E echèk daprè yo, se paske nou pa arete X, nou pa arete Y, oubyen nou pa arete les bandits de renom, les plus connus, les plus cités de la place. Men un fait est certain, ça a aussi garanti le sentiment de sécurité chez les paisibles citoyens. Paske yo konstate ke, kontrèman a sa moun ap di, lapolis envesti espas la, e l envesti l depi 7 è di maten, e li rete pandan plizyè zè ke y ap opere anndan site a, menm si nou di ke n ap pral mande pou nou reevalye posiblite ki a la dispozisyon nou pou pèmèt ke nou entèveni de fason pli efikas. Nou konnen te genyen yon bagay ki pase nan ri Doktè Aubry, a pwoksimite de katedral la, ok, e kote de bandi ame e te amize yo, malerezman te tire sou yon foul moun, e te gen 4 moun ki mouri. Ok, sa rive tou nan Petyonvil, 3 dans un premier endroit e yon lòt a pwoksimite de yon klèb, e ke nou gade nou la, nou pa site de non. E le mieux ke m ta ka di nou, se ke tant a Petyonvil ka Pòtoprens, e la SDPJ, e la structure de la police judiciaire départementale, sezi deja de kesyon sa a, e l ap travay sou yo. Gen de moun aktyèlman la e k ap reponn kesyon, e san nou poko di fòseman nou frape deja à la bonne porte, men un fait est certain, c'est que nous sommes déjà sur la route ki kapab pèmèt ke au moment opportun, kan gen des arestations ki fèt, nou kapab eklèsi sitiyasyon sa pou opinyon piblik la, paske nou pa pral kouri a pral di bagay nou poko gen nan men nou, men an nou kite estrikti dankèt yo avèk tout serenite yo, avèk tout kalm yo, e pou yo travay, e tankou nou abitye fè l, n ap kontinye fè l, kant ankèt la, kant sitiyasyon an li fè limyè, jan m wè m envite nou la a, m ap ka envite nou ankò, m ap di nou, si nou raple nou nan dat 29 fevriye, men sa k te pase Pòtoprens, men sa k te pase Petyonvil, e aprè ankèt ke nou mennen, men rezilta sa bay, e men konbyen moun k ap reponn kesyon lajistis.